Ok? Teknoloji a vin fè nou vin ini ansanm, li vin mete nou an kontak ansanm, menm si nou pa wè fas pou fas, men nou gon kontak, ok? Teknoloji a, lan sans sa, li se nimewo 1. Gen moun ki ka aprann pou itilize l lan move bagay, jan m t ap di nou an, moun nan konn ap rete depi l leve, li pa ka dòmi. Sèlman l ap tann lè pou l jou, pou l leve, pou l kòmanse ap voye moute sou rezo sosyo yo. Ok? Ok, manman, manman, m konnen w la, m konnen w toujou la avè m, ok? Sèlman moun nan ap tann, ok, nou tande sa m ap di la? Moun nan ap tann pou l annik moute, pou l jou, pou l leve, pou l ale, premye sa l pral fè, bon, gad sa k ap pase. Ha, e, oh, gade, gad misye. Oh, misye, oh, kilè misye te gentan fè sa? Kilè se? Non! Nou pa fè l, nou pa fè l konsa. E, nou konn bliye tèt nou pou n okipe tèt yon moun ki pi byen ke nou. So, itilize teknoloji a nan yon sans, nan yon bon sans. Pa gad sa moun ap fè. Ok? Ou leve, otomatikman, di Bondye mèsi poutèt, ok, ki fè w dòmi w leve. Sa enpòtan anpil. Apre sa, m pa di w pa verifye kòmsi antre sou Rosemine mwen la. Ok, ok, Rosemine, m pa twò non. Mwen soude, ok, ok bebe, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M pa wè Sara, m pa konnen. Mavens, ekri Sara pa la Sara pou wè ki mwen sou 3. Ok, ok, Mavens. E pa la Sara pou wè kisa Sara genyen, li ka gen kèk pwoblèm, ok, pale avè l pou wè. Ok? E moun yo itilize l yon fason mal, ok? Ou ka antre lè w, ok, ou parèt, ou antre sou Wood, Wood. Ok, brother pa m konnen w la, m konnen w la. Ok. Bon, mèsi tout moun k ap ban m love yo, mèsi, m renmen sa anpil. E nou p ap pèdi love la tou paske depi nou banm love la mwen map tou prèt poum remèt nou li nan nenpòt fason ok bon ann antre nan manman koze a e moun nan leve otomatikman ou leve m pa di w pa verifye e aparèy ou e rezo sosyo e pou ka wè ki ou ka gen kèk zanmi w fanmi w ki gen kèk pwoblèm so otomatikman ou antre wal wè yo wal wè sa kap pase ok bon gen moun nan li pa itilize l pou sa ok li pa itilize l pou sa li itilize l kòmsi pou l antre pou l ka voye moute pou l ka al fè bri fè de seri de bagay ki pa an lòd ok paske rezo sosyo a m di nou sa se yon kote moun ka aprann nenpòt sa w vle. Depi w gen ide a, ok, ou ka aprann de A a Z sou rezo sosyo akoz de teknoloji a ofri w on pil kado ou ka fè l sou li, ok. Teknoloji a tèlman ede moun, n ap pran, ou ka kòmsi ou bezwen tout nenpòt vèsè nan bib la, w ap jwenn li, ok. W ap jwenn tout bagay sa yo nèt. Se Rosmy ok Rosmy Rosmy Carlos film Rosmy ok bon ou ka jwenn li epi tou wap jwenn li paske e pa sèlman kòmsi nou pran teknoloji a pou mal nou menm ki mal teknoloji a pa mal avè nou ok on moun ou ka poze yon kesyon ok paske nou wè tit la jodi a mwen vin pale de teknoloji a li se yon bon bagay ou se yon move bagay ok on moun ka poze yon kesyon li ka fè yon ide mwen menm e mwen ka pale avèl ok e nou menm tou mwen menm ap toujou chache enfòmasyon poum pale avè nou ok e nap pran yon lòt sou menm teknoloji a. E m pa konnen si nou gen moun ki konnen l, ki gen moun ki ka pa konnen l. N ap pran egzanp de Nikola Texas, ok. Nikola Tesla, m pa konnen si nou nan ki, Nikola Tesla, ok. Eskize m si m ap bwè, gòj mwen an jan bagay, m ap bwè yon ti bagay la, m ka lave gòj mwen paske mwen vle ba nou dezèdtan